Dènyèman, yo fè yon tantativ de kidnaping sou misye egzakteman nan do Rue Lariette la. Sou misye? Wi. Nan do Rue Lariette la. Nou konn Rue Lariette kòm yon zòn ki difisil. Misye genyen tranzaksyon ke li ta pral efektye. Pandan l pral efektye tranzaksyon, gen 3 nèg ki ankagoule. 4 nèg? 4 nèg ki ankagoule, ki genyen, ki abiye an polis, ki vini k ap fè tantativ sou li. Yo tire sou li. Non, pa di fè tantativ. Yo te gen dwa fè yon tchèk. Yo te gen dwa fè yon tchèk. La, n ap fin gen tout eleman enfòmasyon, aprè sa misye pral kominike ak nou. Dakò? Ou konnen l pa ka sòti konsa la l pa la moun nan? Non. Pandan moun yo N ap al fè kòlè. An kòlè, yeah, pandan moun yo an kòlè. Dabò. Ou konnen li pa ka fè l. Non, nou menm nou fin wè prèv yo. Dakò? Epi Ebyen, e nou menm ki pran la. Non, men nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l. Men yo menm yo pa wè l. Se nou k pral pale. Sa m mande inisyativ la, wi. Paske m gen yon almanak, yon kalandriye k sòti la. 7 jou peyi a pral bloke. E mwen menm se etidyan, m bezwen al lekòl. M di, m ap vin gade depi sa nèg yo ap di deyò a se yo pran mesye a nan kidnapin vre. Pou mwen menm, pa gen opozisyon ankò. Peyi a fini. Pou mwen menm, ou p ap janm anyen. Bon kounya la depi lè w rive bò bò kote pou monte Senmaten an ou rive depi Dikini ou fè wout sa. Fè wout sa bon se menm moun nan. Non, antre gimè. Men se pa m pral di m, lè pral di m pa gen pwoblèm wal di m pral di w a monchè. Bon, jou yon sispisyon pral di m pral di monchè bon mwen se wout m abitye fè menm si w gen wout sou mwen. Se son wout mwen abitye Ou di pèsonaj sa yo te nan machin nan? Jiska prezan, si ap bay fè nou pa tande mo lokal la. Sa e lòt moun ki t akonpanye misye an. Sa se lòt moun ki t akonpanye. Se te yo 3 ki te nan machin nan. Misye di se te yo 4 alò. Li menm plis 3 lòt moun. Alò se misye sa. Se misye. Epi sa se yon lòt, 2 lòt, 3 lòt moun ki ansanm avèk li la. Ansanm avèk li la. Wi. Se kòman t ap pote machin nan? Donk nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk nan machin nan. Nou pral fè yon tchèk nan machin nan, se pa bon. Ok, kounye a la se yon tchèk ki pral fèt sou machin nan. Eskize nou mezanmi. Live la te koupe endepandaman de nou. Li koupe la, kounye a la. Live la te koupe. Sa pa depan de nou. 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 Ok. Lè live la te koupe a, mezanmi, eskize nou. N va eskize nou anpil, anpil, anpil paske live la te koupe. N ap gade Eric Jean Baptiste, sekretè jeneral RDNP, ansyen prezidan, ansyen kandida a la prezidans. Fè nou konnen toujou sa se Eric.